Salut, bonswa tout moun, kòman nou ye, kòman nou ye? Byenvini sou chanèl pa w la pou yon nouvo videyo. Nouvo videyo mwen pote pou nou jodi a, se kòman ou kapab itilize yon nimewo Etazini san ke ou pap viv Etazini. E pa senpleman Etazini, whatever peyi ou ta bezwen an, mwen panse ke l ap kapab Etazini, Chili, Kanada, etc. W ap jwenn tout nimewo sa yo ladan avèk de yon aplikasyon ou pral itilize pou kapab fè l. Mwen, m eseye li sou yon aplikasyon ki rele Telegram. Anpil moun konn Telegram, mwen eseye l sou Telegram. Men ou kapab fè WhatsApp sou li, ou itilize l kòm nimewo, ou kapab fè PayPal, etc. Men avan mwen antre plis nan videyo a, m ap mande pou nou abòne avèk chanèl la, peze ti klòch notifikasyon an, yon fason ke pou pa rate okenn videyo k ap soti sou chanèl la. W ap antre sou Play Store, w ap tape US Phone Number. Lè w tape US Phone Number, li disponib sou Play Store, sou App Store tou. M ap kite link la nan deskripsyon an pou yon moun pou ta jwenn li pi fasil. Ok, w ap monte sou li. Mwen m enstale l deja, ou pa bezwen enstale l. W ap enstale l ou menm, ok, eskize. Lè w fin enstale sa, se yon anons l ap montre, men toujou gen anons k ap monte sou li de tanzantan. Men si w ta vle peye pou anons sa yo pa monte, w ap kapab fè sa. Ou pral sign up li, w ap antre yon email. Yon email, email w ap antre a, make sure ke li disponib sou telefòn ou. Gen bagay nou pa sipoze wè. Ok. Yon fwa ke ou fin mete email la, l ap ouvè sa ba ou, l ap ouvè paj sa ba ou. Ok. E la, li pral mande, li pral ouvè imaj sa ba ou, li pral mande pou w al chwazi nimewo ou bezwen an. Mwen, m bezwen l sou liy Etazini, m pral tape 412. 412 lan pou m kapab jwenn liy Etazini yo. Men ou menm ou ka chwazi sa w vle, ou ka chwazi 509 pou, 569 pou w kapab jwenn nimewo Chili. 412 la, l ouvè tout lis nimewo sa ban m, m ap chwazi youn ladan yo. Ok, so mwen pran 412 748 06 62. Ok. E vwala, la mwen gentan gen nimewo a. Mwen gentan gen nimewo a sou nimewo Etazini li ye. Ou kapab rele moun sou li, ou kapab ekri moun sou li tou. Sa ou vle, ou ka fè whatever sa ou bezwen ansanm avè l, avèk de aplikasyon an. Men depi ou retire aplikasyon an, nimewo a tou ale. Men yon fwa ke ou remete l ankò, ou mete email ou, la, w ap jwenn tout afè w. Ok, nou pral sou Telegram nan. Ok, m pral monte sou Telegram nan. Kòmanse. Sa e nimewo Ayiti li, m ap retire l. M pral chache USA. Ok. Kounye a m pral mete nimewo mwen te jwenn nan aplikasyon an. Ok, se 412 412 748 06 62. Ok, n ap prale. Mwen di konsa ke nimewo a pa kòrèk. Li pa kòrèk, nou pral itilize, bon, m pral tou montre nou kòman pou kapab chanje nimewo a la nan aplikasyon an byen rapid. Ou ka bezwen chanje nimewo, ou tou chanje nimewo a ladan. Men, li ba ou l pou chanje l 2 fwa, apre sa l ap mande w afè de 15 jou pou l chanje l pou ou. W ap antre nan 3 ti pwen sa k anlè a, w ap tape nan paramèt, w ap antre nan account, w ap mete yon non. Mwen menm se Carl Promo. W ap mete non pa w, nenpòt non ou vle. Ok, lè l fin ouvè sa ba ou, w ap peze sou sa, ou pral nan 3 ti pwen sa, ou pral plus number. Lè w fin select li, ok, li pral ba ou menm figi l te ba ou talè a. Kounye a, ou pral chwazi kòd pa w nan, pa m nan se 412 mwen m chwazi, ou ka chwazi sa ou vle, ou ka pran 412, 410, 415. M pral chwazi premye a. M pral kòmanse ap, m pral pran premye a, si l di m li pa mache, m ap mwen pral retire li ankò pou mwen chanje nimewo. M pran 412 lan, 387. 88 44. Kounya m prale, yo di m li pa kòrèk. Ok. M pral chanje nimewo an byen rapid. M ap pran 628 lan. E la, se kòmsi mwen te retounen nèt paske mwen chanje nimewo a nenpòt 3 fwa. Sa se nimewo a, mwen pran 628. Talè. Bon, mwen gade ankò. Ok. 628. E padon. Ok, 628. E 270. 33. 33 51. E la, vwala. Yo pral voye yon kòd sou li, kòd validasyon an, y ap voye l sou aplikasyon an. Ok, aprè li, w ap jwenn, mwen jwenn kòd Telegram nan. Si se WhatsApp, yo t ap di resevwa, w ap resevwa kòd WhatsApp lan la. Facebook, w ap resevwa kòd lan la. Instagram, w ap resevwa kòd yo la. Kòd lan kisa li se 7 36 60. Ok, 7 36 60. 736 60. N ap mete non an, ok. La tout bagay gentan fin ok. La w ap itilize yon kont e Telegram ki pa sou nimewo Ayiti, yon moun pa menm bezwen konnen. Li pa bezwen konn nan ki peyi ou ye, ou ka di l ou Ayiti, ou di l ou aletranje. Bon, se yon bagay ki trè fasil pou chanje koulè, sa w ap fè sin lalin nan, pou chanje koulè a trè rapid. E vwala. Menm jan ou fè l pou Telegram nan, ou kapab fè l pou tout lòt aplikasyon yo, WhatsApp, Facebook, etc. Pou pi rapid. Mwen m te fè l sou Telegram nan pou pi rapid, pou mwens tan tou. So, mwen remake ke nou sot dekouvri gwo bout tonton sekrè sa nan yon aplikasyon. M ap mande ke pou nou toujou abòne avèk chanèl la, peze ti klòch notifikasyon an, yon bagay ki trè fasil, li pa difisil. Kenbe aplikasyon an trè di sou telefòn nou, pa dezenstale l. N ap jwenn fwa sa ankò nan lòt videyo.